Côte de Fer se yon sèl, man. Si m pa fanmi w, m se zanmi w. E si m pa zanmi w, m pa fanmi w. Kèlkepa, swa w gen yon moun ki fè rantre sòti nan fanmi m, oubyen m gen yon moun ki fè rantre sòti nan fanmi w. Sa vle di, nou lye, man, nou lye, se yon kominote. Depi moun nan wè m, li gentan wè se pitit entèl. Depi m wè l, m gentan wè se pitit entèl. Alò, jèn Côte de Fer nan anbyans kanavalès. E an nou pale ansanm avèk jèn gason sa a, mentnan, ki t ap swiv kòman dewoulman kanaval la ye nan Côte de Fer. Jèn jan, kòman w wè sa ye la menm? Bon, m kapab di ane sa a se yon ane konparativman e avèk tout lòt ane yo. E m ap pwofite voye yon gwo kout chapo pou responsab chak bann yo e an patikilye fanatik chak bann yo. Paske youn nan bagay ke m wè mwen retwouve m ladan ane an se lefèt ke chak bann yo kiltive sètèn tolerans youn pou lòt. Paske m ap swiv e a plizyè repriz bann yo kwaze. E oparavan, si n ap retounen nan listwa, bon, e prèske chak lè bann yo kwaze, sa te toujou konn kite yon seri de gou amè, swa wòch voye, moun goumen tèt kase. Men ane sa a, se kòmsi w santi familyarizasyon an, ou retwouve l. Ou retwouve l, chak bann yo gen fanatik yo ki atache ansanm avèk yo, se konpa k ap depoze, bann yo kwaze. Ou wè se yon anbyans festiv. Paske w a imajine w, kanaval se youn nan pi gwo manifestasyon kiltirèl m kapab di peyi Dayiti genyen. E nou menm pa bò isit lan, e m kapab di nou, nou genyen chans. Nou genyen chans lefètke nou rete sa a kòm tradisyon toujou. Men nou kapab di sur le plan national se yon tradisyon ki sanse an vwa de disparisyon pa rapò avèk turbilans ki genyen nan peyi nou, kanaval vin pa reprezante sa l te reprezante ankò. Men moun Côte-de-Fer fè prèv non sèlman yo se de moun ki sivilize e gen yon familyarizasyon. Paske youn nan bagay pou moun Côte-de-Fer konnen, lefètke kominote an piti, tout moun k ap viv la a Côte-de-Fer, sitou nan santrevil la, si nou pa fanmi nou se zanmi, si nou pa fanmi nou pa zanmi, swa fanmi m renmen a yon moun ki nan fanmi w, kèlkepa gen yon sòt de lyen, gen yon koneksyon kanmenm. Sa vle di li enpòtan pou ke nou youn pwoteje lòt. Bon, se vre, kanaval se moman anbyans, tout moun ap fete, tout moun ap danse. E moun yo fè m kontan, moun yo fè m kontan lefètke e mwen wè moun yo plizoumwen konprann sa sa vle di e lè nou nan yon kominote, se vre gen konkirans, se vre gen yon bann, e gen yon bann m kapab di, bon, kòman nou, e lontan e yo te konn di blòk motè, dyaspora, de jou an jou non, e non yo chanje, men se menm aspè a, se menm aspè a, se menm bann yo ki toujou rete, chak bann yo genyen fanatik yo, e ane sa jan m di w lan, moun yo fè prèv kòmsi m ta di w moun yo familyarize, moun Côte-de-Fer montre w vrèman ke e yo se yon sèl. Se vre, chak bann yo genyen fanatik yo, chak moun ap danse nan bann yo, men lè bann yo kwaze, se kòmsi w santi se konpa k ap depoze, chak bann fè pa. Alò, ban m di w, alò, e ane sa, e kontrèman avèk lòt ane ki konn pase yo, e gen yon 7 fevriye ki sot pase la, e anpil moun ap kritike. Donk nan peryòd sa a, se ta manifestasyon ki ta dwe genyen. E nou menm nan Côte-de-Fer, nou ap fete menm jan nou wè Channmas, menm jan nou wè Fò Libète, anpil lòt kote, Jakmèl ap fete. Moun yo kritike sa, yo di la se pa ta moman pou moun ap danse kanaval. Nan a ki santiman ou menm w ap fete? Monchè, onètman m ap di w, si n ap gade sou konjonkti politik peyi an, pa rapò avèk sa k ap pase nan peyi an, d'une part, nou te gen dwa di, bon, moman an se pa moman kanaval. Paske pa bliye, mwen menm, m ap fonksyone Pòtoprens, m ap viv Pòtoprens. E imedyatman m desann la, m nan peyi m. M panse, aprè tout strès, kalamite, desepsyon, imilyasyon m pran Pòtoprens, Pandan m la nan peyi m nan, man, m panse se meyè moman, man. Se meyè moman, w a imajine w, m nan bann nan m ap danse. Paske mwen menm, e jan m ta ka di sa, m s on moun ki leve nan anviwònman bann. Lè m di m leve, m fèt, m grandi nan anviwònman bann, paske m fèt nan anviwònman riyèl, kay Ti Dada. M sanse kòmsi m ta di w s on moun ki gen koneksyon ansanm avèk bann. M konnen kisa bann vle di. Men lè m la, men lè m la, m nan yon bann m ap danse. Nèg k ap danse kote m nan s on moun m konnen. Moun k ap danse devan m nan s on moun m konnen. Moun ki dèyè m nan s on moun m konnen. Moun ki agoch, adwat mwen s on moun m konnen. Se kòmsi m ta di w m santi m retwouve m. E m santi tou se meyè moman men pou m defoule m, pou m pase strès. Pou m pase strès. Se vre, peyi an gen anpil pwoblèm, men nou te gen dwa toujou di moman an se pa moman kanaval, men e m panse si moman sa a pa t vini men pou yon seri de moun, tankou si w ap gade sa k ap pase nan bann yo la, m pa konnen, nou ale, nou branche kamera nou, nou wè. Se kòmsi m ta di w wè men kot de fè tout kouch konfondi nèt nan bann. M pa kwè l s on aza non, men tout moun ou wè ki nan bann nan, se lefètke kòmsi m ta di w moun yo non sèlman konsantre, moun ki t ap viv Pòtoprens yo rekile vini la, bagay, moun yo konsantre, moun yo strese, se meyè moman men pou moun yo defoule yo men, pou moun yo destrese yo. Sa kapab toujou rive on moun di, bon, parapò avèk jan sitiyasyon an ye, se pa moman pou nou ta nan kanaval. Men m kapab di kot de fè apa, men lè m di kot de fè apa, se kòmsi m ta di w, se vre sa k ap pase yo, yo genyen konsekans dirèk sou nou, paske nou depann de Pòtoprens, tout sa n ap manje, tout sa nou bezwen pou nou fonksyone, anpil nan nou, n ap fonksyone, n ap viv Pòtoprens. Men lè nou la, men nou gen lapè, e lè nou la, nou gen lapè despri, men nou gen lapè despri, konvivyalite an, familyarizasyon an, tout moun konn moun, tout moun konn kiyès ou ye, tout moun konn bagay. M pa wè poukwa pa, men pou bann yo pa t sòti, pou moun jwenn okazyon defoule yo, danse nòmalman, epi avèk kè poze a, e aprè tout moun fin defoule yo, danse, epi tout moun ap rantre lakay yo. Efektivman, nou wè moun yo, yo menm. San kè kase menm. Alò nou wè moun yo, yo menm yo renmen anbyans lan, yo te swaf li. Ann kite yon mesaj pou yo non. Monchè, jan m te kòmanse an men, felisitasyon an se pou responsab chak bann yo men, paske Côte de Fer le pli souvan s on kote lè w gon bagay w ap fè, ou manke jwenn moun ki kolabore avè w, moun ki patisipe ansanm avè w men. E felisitasyon an, kout chapo an se pou moun ki pran inisyativ, keseswa bann, m pa konnen si se nan site oubyen anba boudmen, paske se konsa m konnen l ye, bann dèyè simetyè bò lakay mwen, moun ki pran inisyativ yo, gwo, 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 gwo kout chapo pou nou. E m ap voye mesaj sa pou sa, pou chak fanatik yo men. Kenbe espri an men, kenbe espri de familyarizasyon an men. Côte de Fer s on sèl men, si m pa fanmi w, m se zanmi w. E si m pa zanmi w, m pa fanmi w. Kèlkepa, swa w gen yon moun ki fè rantre sòti nan fanmi m, oubyen m gen yon moun ki fè rantre sòti nan fanmi w. Sa vle di, nou lye, men nou lye, s on kominote. Depi moun nan wè m, li gentan wè se pitit entèl. Depi m wè l, m gentan wè se pitit entèl. Si w pa t kondisip mwen, si n pa t lekòl menm kote, swa w te gen yon klas devan m, oubyen nou te nan menm klas, nou te konn jwe foutbòl ansanm. Kèlkepa, n te nan parad bagay 18 me ansanm. Li enpòtan menn pou nou kenbe sa a, viv ansanm nan menn, viv ansanm nan. Jan m di w lan menn, sa m wè jodi an, yè jodi an, li fè kè m kontan nan sans ke kòmsi, e paske jan m di w lan, m leve, m grandi nan anviwònman bann, m konnen lè dyaspora kwaze a blòk motè, le pli souvan se toujou kout wòch, kout boutèy, tèt kase. Men jodi an, ou kòmsi ou wè menn moun yo fè diferans lan. Moun yo fè diferans lan, ou wè bann yo kwaze, paske m te nan dyaspora, m sòti komin Aken, travèse la, bann nan, e bann yo kwaze komin Aken, se anbyans. Moun yo, e bann yo vini, bann yo kwaze devan legliz, anbyans. Bann yo kwaze bò plas sa la, anbyans. M swete, bon, kòm se 3 jou, m kapab di, e jodi an la, nou nan dezyèm jou an, m swete twazyèm jou an, menn moun yo kenbe menm espri an, menn menm familiarizasyon an, menm konvivyalite a, de fason aske s on moman nou pwofite l, nou defoule. defoule nou, nou destrese nou, epi aprè sa, nou youn p ap wont gade lòt nan je. Rezon ki fè nou youn p ap wont gade lòt nan je, tou senpleman, se lefèt ke m te wè w nan bann, m te ba w respè w, ou te wè m, ou te ban m respè m, m pa t kase tèt ou, ou pa t kase tèt mwen, epi aprè sa, pou wè kòmsi m ta di w, e tèt mwen kase, kilès ki kase tèt mwen, s on nèg m konnen, s on nèg m konn jwe foutbòl, s on nèg ki te kondisip mwen. M swete vrèman, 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 e nou kenbe sa. E m swete tou, e responsab bann yo menn, m pa konnen, moun ki gen mwayen pou ede, e paske kanmenm, s on depans ki fèt. Wa imajine w si m ap fè analiz, men youn nan bagay tou, youn nan bagay tou, e li enpòtan pou ke m presize, se lefèt ke m wè, se kòmsi m ta di w, e sa Côte de Fer te reprezante nan kesyon bann, nan kesyon bagay kanaval, m kòm santi l pa reprezante l ankò. M ap eksplike pou m di kisa m vle di an, se tou senpleman kòmsi m wè. Ann ale pi kout paske. Ya, prèske chak ane, prèske chak ane, se kòmsi m ta di w, se nèg lòt kote ki oblije vini jwe, vin kreye anbyans lan. Alòske lontan l pa t konsa, se te kòmsi m ta di w se te nèg la. Se te nèg la ki te bay animasyon an. Se vre lè nèg yo vini gen plis chalè, men mwen menm, mwen ti jan plis kwè nan devlopman andojèn nan menn. Lè se nèg ki la a k ap ba w anbyans lan, m plis santi pa, e, paske si bann nan pa egzanp, ta ramase on ti kòb, ou kòm santi se nèg isi kòb la ap rete la a, men lè pa egzanp, se yon mizisyen ki soti kèlkepa, ki soti Benè oubyen yon lòt kote, ki vini la chak ane, ki vini pa egzanp, nèg lan jwe epi w peye l, li ale, se kòmsi m ta di w kòb lan se yon kòb ki ale. Alòske si kòb sa a te rete la, si se nèg isit te jwe, ki te danse, ki te fete, jan anbyans lan fèt la, e kòmsi m ta di w kòb lan, ya, kòb lan t ap rete la, kòb lan t ap rete la. M kòm santi Côte de Fer, dans le temps, m panse 10 ans de cela, lè yo di w blòk motè dyaspora, ou te gentan wè pa egzanp, e otomatikman yo di w blòk motè, ou te gentan wè yon seri de pèsonaj, Ti Jozèf ki monte nan tèt ou. Lè yo di w dyaspora, ou te gentan wè se Ti Mesèn ki monte nan tèt ou. Bon, se vre moun sa yo vin mouri, men kanmenm te gen yon seri de moun ki pran larelèv tout aprè moun sa yo vin mouri ki te konn jwe bagay epi w kòm santi moun yo plizoumwen de jou an jou ap abandone, abandone, abandone epi ou kòm santi chak ane lè kanaval lan pral rive yon semèn avan e kanaval lan ou wè se yon seri de moun de lòt kote y al chèche ki vini epi ki vin kreye anbyans lan. Se pa ke m gen pwoblèm avèk moun kòmsi ki vini non, men m panse l t ap mye si ke pa egzanp se moun ki la a ki t ap kreye anbyans lan la a. Ban m mande w sa, alò nou wè jan moun yo, donk yo menm yo ap enjoy yo a, men bann nan li manke degize, moun yo manke degize yo, kote nou wè tout moun yo vini parèt avèk vizaj yo klè, san makiye, donk san mask, mentnan imaj sa a vle di kisa? Monchè, pou m byen di w, pou m byen di w, jan m di w kanaval sur le plan national se yon bagay ki an vwa de disparition an, e se kòmsi m kapab di w men, e bann yo se yon okazyon, se yon moman yo sèlman pwofite epi pou yo bay. Wa imajine w gen bann se sèlman 3 jou gra l sòti. Se kòmsi m ta di w pa gen, se kòmsi m ta kapab di w pa gen yon planifikasyon vre, pa gen yon aranjman, pa gen yon preparasyon, nan sans ke kòmsi m ta di w pou ta di gon kòb ki rantre, gon seri de lèt bann yo distribiye nan yon sans, yo rantre yon kòb pou depanse, pou fè preparasyon degizman. Ou kapab menm fè remak bann yo manke chante. E s on bagay kòmsi m kapab di Côte de Fer vin kòmanse avèk li se apati de bagay kone an. Ou wè kone a nan bann nan? Se kòmsi m ta di w se kone a k chante, se pa moun yo ki chante. Sa vle di dèke vin gen bagay kone an, ou kòm santi gon bagay ki manke. E paske bann madigra a non, e non sèlman se degizman, fòk gen moun ki ap chante, tou sa, men ou kòm santi de jou an jou bagay yo prale de mal an pire. Alò se te yon plezi. Ya, mwen menm tou se yon plezi. E jan m toujou bay mesye, chak lè m jwenn okazyon, m toujou non sèlman pwofite felisite nou, e m toujou, m p ap janm manke, e m p ap janm pa pwofite de okazyon an tou, pou m mande a chak moun ki gen mwayen ki kapab ede nou, ede nou. Paske travay nou ap fè a, nou sanse ap fè li avèk zong nou, m panse si nou gen plis mwayen nan men nou, si nou gen plis materyèl, m panse nou kapab vann imaj Côte de Fer pi byen. Dakò, mèsi. Anfòm. Ya.